Si w gen yon biznis sou entènèt la, ou ta renmen amelyore kesyon vant ou nan mond lan, si w se yon kreyatè kontni sou rezo sosyo yo, oubyen ou gen yon lòt aktivite ou ta renmen touche plis moun nan tout mond lan nan yon ti kras tan, videyo sa se pou ou. Nou se B-Learning, nou la pou nou montre w yon ansanm aktivite ou kapab mennen sou entènèt la pou w kapab fè kòb oubyen fè plis kòb. Depi w pale kreyòl, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou ka aprann ak nou. Kòman ou ka monetize telefòn ki nan men w lan pandan ou chita lakay ou. Pa bliye, sèl fason ou ka ankouraje nou se abòne, like, kòmante, epi pataje videyo yo pou plis moun ka wè yo. Brèf, ann antre nan videyo an. Nou tout konnen ke TikTok se youn nan platfòm ki gen plis trafik nan mond lan. Sa vle di, gen yon majè pati nan popilasyon mondyal la ki itilize TikTok chak jou. Donk, sa vin yon opòtinite pou nou menm ki gen biznis nou, pou nou fè plis moun konnen biznis nou an e antre plis kòb. Nan videyo sa, nou pral montre w kòman ke ou ka itilize TikTok Ads pou ka booste piblisite w yo sou TikTok e antre plis kòb ak TikTok e ak biznis ou genyen sou entènèt la. Se pa difisil, jis mete bon konprann nou la, swiv ansanm avè m, pa kite anyen deranje w pou kapab byen pran sa n ap ba ou yo. Pou kapab antre sou TikTok Business lan, w ap just klike nan link ki anba nan deskripsyon an, epi li pral mennen w sou paj sa. Ou wè li make adstiktok.com. Donk, lè w fin klike sou link lan, se sou paj sa li pral mennen w. Otomatikman, li fin mennen w sou paj sa, ou pral klike sou Get Started anba. Sou Get Started anba. Yon fwa ke ou fin klike sou li, li vin ba ou nouvo paj sa. Kounya la, ou pral gen pou kreye yon kont kote ke ou pral antre email ou. Lè ou fin antre email ou, w ap mete modpas ou. Epi, apre ke ou fin mete modpas ou, yo di w konsa fò modpas la li gen 6 a 20 karaktè. Donk fò modpas la li solid. Apre ou fin mete modpas ou, w ap kòche 2 kazye sa yo ki anba, epi w ap klike sou kontinye pou kapab kreye kont ou an. Otomatikman ou fin fè kontinye, yo prale ba ou fòm sa pou kapab verifye. La yo di konsa, sélectionnez deux objets de la même forme. Nou seleksyone de, epi nou fè konfime. Epi, boom! TikTok li voye yon kòd ba ou sou email ou pou kapab verifye kont ou an. Yon fwa ke yo voye kòd la, ou ale sou email ou, epi men li anba la, ou klike pou pran kòd la. Men kòd la, epi lè fini, ou pral ekri kòd la nan espas yo ba ou pou ekri l la. Se kòd pou verifye kont ke ou sot kreye sou TikTok Business lan pou fè piblisite a. Yon fwa ke ou fin antre kòd la, kont ou an kreye. Kounye a la, ou pral gen pou ranpli ti fòmilè sa kote w ap mete non antrepriz ou a. Donk, si se yon antrepriz piblisite li ye, ou ka just mete, bon, non antrepriz la, mwen mete Rezo Ads, sa pa twò enpòtan. Kounye a ou prale seleksyone nan ki domèn ke biznis ou an ye. Ok, kounye a ou pral chwazi peyi a. Nou chwazi Etazini. Epi, ou pral chwazi deviz la. Nou chwazi deviz la se US. Epi anba a, fuseau d'horaire la, nou pral chwazi fuseau d'horaire la. Ann mete Ajantin. Mete Ajantin pou li. Ou menm, sa va depann de peyi ou ye a, ou ka ajoute fuseau d'horaire pa w la. Epi, w ap bezwen pou antre nimewo telefòn. Lè ke ou fin mete nimewo telefòn nan, w ap kòche anba epi w fè anrejistre. Epi la, kont TikTok Ads ou a, li kreye. Kounye a, mi kòman li vin ba ou paj, donk se la tout bagay yo pral fèt pou kapab konfigire piblikasyon nan. Ou ka gade la, ou wè objektif piblisite, se la ou pral chwazi objektif ou a. Si se pou trafik, si se pou vi nan videyo, si se pou entèraksyon. Men nou menm, ann eseye pran trafik. Ann eseye sou trafik. Lè nou pran trafik la, kounye a nou fin chwazi trafik. Kounye a la, nou prale desann anba. Ok, la, paramèt la va make nom de la campagne. Se la ke ou pral mete non kanpay la. Ou ka mete nenpòt non ou vle, men jis pou kapab idantifye kanpay yo, plis ou gen plizyè kanpay w ap kreye. Donk la, mete trafik 1. Mete trafik 1.0. Epi, an prale anba la, m ap fè kontinye. Pou l kapab ban mwen lòt paj pou m kontinye konfigire piblikasyon m nan oubyen kanpay mwen an. Ok. Men paj li ban mwen an. Donk se la ke m pral ranpli. La ou wè premye a se, donk, nom du groupe d'annonces, ou ka kite konsa oubyen si w vle ou ka chanje non anons lan tou, sa va depann de ou menm. Donk mwen menm, bon, m eseye chanje sa, m ap mete anons. Anba m mete anons. Mete anons 1. Epi, la optimisation de l'emplacement. Se ki kote lè ou vle kliyan yo ale lè yo klike sou videyo la. Èske se sou yon sit entènèt oubyen sou aplikasyon? Ann pran sit entènèt. Sa va depann de ou menm, men w ap konnen kiyès w ap pran. Apre sa, anba la genyen plasman. Plasman, ou wè yo ba ou de. Se swa li otomatik oubyen sélectionner l'emplacement. Donk, n ap pran sélectionner l'emplacement, nou p ap pran otomatik. Kounye a, ou wè la l ba ou twa aplikasyon, se TikTok, Global App Fondy, Anglo. Men nou pa bezwen sa yo, n ap just deseleksyone yo, epi n ap kite sèlman TikTok. Donk, piblikasyon m ap fè sèlman sou TikTok. Apre sa, ann desann. Lè n rive la nan demografi. Demografi a se la ke ou pral chwazi nan ki peyi pou TikTok fè piblikasyon lan pou ou. Donk, ou wè la, li deja gen Etazini, m ap just klike anba la, epi pou m al chwazi lòt peyi. Si m ap fè l nan lòt peyi. Wè la, m pran Kanada, epi pi devan, bon, mwen, m ka chwazi lòt toujou. Bon, m di, kiyès la ankò? Ok. Bon m pran Royaume-Uni, piske l pale angle tou, bon m pran Royaume-Uni. Epi m chwazi twa peyi sa yo. Epi kounye a m desann, la m vin nan aj. Ki moun ki laj ou swete ke TikTok li fè wè piblikasyon lan? Epi wè la yo tou ba ou tout sa yo seleksyone, menm si m pa vle yo, m ap deseleksyone yo, epi mwen chwazi kiyès laj mwen vle a. Ok, yon fwa ke mwen fin chwazi laj, ou wè la, jan. Kounye a, èske se moun maskilen oubyen èske se moun feminen ke m chwazi wè? Donk, si se fi, m ap klike sou femèl la, si se gason sèlman, m ap klike sou mal. Men, ann kite tout, piske pwodui pa m nan, ni fi ni gason ka wè l, m kite tout. Enterè, enterè e konpòtman. Kounye a la, se la m pral chwazi ki tip de moun ke mwen vle TikTok li fè piblisite a. Donk, ki tandans, nan ki tandans? Si se moun ki renmen gade videyo timoun, si se moun ki nan e-commerce, m chwazi pa. Si se moun ki renmen gade spò, m chwazi. Si se moun ki renmen gade bagay teknoloji sou rezo a, m tcheke l. Donk la, TikTok ap santre sou moun sa yo. Epi m klike sou aparèy la, la ou wè TikTok ba ou posiblite pou chwazi. Donk, èske se moun ki gen Android ou vle pou wè piblikasyon lan? Èske se moun ki itilize iOS ou vle wè piblikasyon lan? Donk, sa va depann de ou menm, men ann chwazi tout, nou kite l nan tout. Epi anba a tou, ou wè li menm ba ou tip de koneksyon. Donk, èske moun ou chwazi pou wè piblikasyon se moun ki nan Wi-Fi oubyen moun ki gen rezo 4G, ki gen 5G, eksetera. Donk, nou mete tout, sa pa twò enpòtan. Kounye a, nou desann anba, nou prale nan bidjè e kalandriye. La ou wè, yo mete bidjè, yo mete daily. Donk, sa vle di se pa jou. Donk, la, si w kite 30 lan la, se kòmsi y ap pran 30 dola pa jou pou piblikasyon lan. Sa se si ou pa mete delè. Talè nou pral montre kòman mete delè. Donk, ou kapab mete pou pi piti 20 dola pa jou nan bidjè la. Nan la, ann desann. Si n kite daily a la, chak jou TikTok ap pran 20 dola pou piblikasyon an. Donk, kounye a, si ke nou chwazi, pa egzanp, nou chwazi yon delè, tankou anba la, wè, gen, m ka chwazi, m klike la, nan définir date de début et de fin, epi mwen klike pou m ale chanje, pou m al di TikTok, men nan ki dat pou li lanse e piblikasyon mwen oubyen kanpay la pou mwen, e men nan ki dat m ap retire. Wè la, m chwazi 9, e pou kòmanse. Epi anba la, m chwazi 11, m chwazi 11, donk piblikasyon mwen ap fè 3 jou. Kounye a la, li pral ban mwen yon entèval anba la pou m ka chwazi kantite kòb donk m ap depanse pou 3 jou sa yo. Kantite kòb mwen swete depanse. M ale nan daily. Kote w wè daily a la, m chwazi lifetime. Yo di konsa, se 40 dola pou pi piti m ap ka depanse nan lifetime nan. Sa vle di, nan delè 9 a 11, 9 a 11 avril la, donk ap gen 40 dola k ap depanse pou piblikasyon. Kounye a, 30 jou a, wè li sou tout lajounen la, mwen m ap modifye l, m pa vle piblikasyon m nan lanse nan tout jounen an. Donk, m di konsa, la ou pral chwazi ki dat. M di l ap kòmanse a 10 è di maten epi l ap fini a 11 è di swa. Donk, se lè sa yo moun plis gen tan, m panse, ki ka wè piblikasyon. Se lè sa mwen chwazi. Epi, yon fwa ke mwen fin chwazi lè sa pou TikTok lanse piblikasyon yo pa jou e fini yo. Donk, kounye a, m desann anba. Sa pa twò enpòtan, m ap just ale, mwen fè kontinye. Yon fwa ke m fin fè kontinye, li vin ban mwen, li vin mete m nan paj sa. Donk, wè nom de l'annonce, li ka rete konsa. Sa pa grav. Kounye a la, kote w prale, se définir une identité personnalisée. Donk, kòm la m te deja gen yon idantite, m ap retire l pou m kapab montre nou kòman m kapab kreye yon idantite. Sa vle di lè w fè piblikasyon an, donk logo w ap tou parèt la, ansanm avèk non paj ou a. Yon fwa ke m fin siprime sa, m klike sou kreye. M pral kreye avè l. La, mwen, w ap antre non ou vle parèt sou piblikasyon an. Bon, m mete B-Learning. M mete B-Learning, epi m ap klike sou ti kreyon an pou m kapab ajoute logo a. Men si w pa gen logo, se foto w gen, w ap just klike sou li epi w ap pran foto a. M di ann pran sa. E la. Ok. Epi men li. Epi m fè submit pou m kapab aplike l. M fè kreye. Otomatikman ou pral wè foto a pral chanje anba, epi kote ou wè make your identity anba, li chanje, wè. Li chanje kont li ansanm avèk logo a monte. Kounye a m fini kreye idantite a, mwen prale anba pou m kapab ajoute videyo piblikasyon m nan. M ap klike sou ajouter des vidéos ou des images. Si se yon imaj, m ap pran imaj la, men si se yon videyo, m pral chwazi videyo a. Kounye a m ale nan votre bibliothèque pou m kapab al telechaje videyo a nan galeri m. M klike nan déposer des fichiers, ou klike a, epi m al chwazi videyo ke m ap mete, m ap pibliye sou TikTok la. Epi m fè open, epi men videyo a, la l ap analize l, epi li prè. M klike sou telechaje pou li kapab ale enpòte sou paj, sou kanpay la. Ok, vwala, l ap mache la. L ap mache. Ann tann li fini pou n kapab ale, kontinye. Epi, bon, li fini. Kounye a la, nou pral anba, n ap rete nan, nou prale nan tèks la. Kote ki make tèks la, nou prale ekri yon ti tèks de pwodui nou an, de kote moun yo ap kapab li yo. Mwen pa bezwen mete anpil bagay paske moun TikTok pa prale nan li, se just videyo a bat pou kaptire atansyon moun yo. M pran la, bon, mwen sa m ta ekri la, ann ekri la sûreté de votre satisfaction. Sa se yon egzanp, ou menm, sa depan de a ki objektif ke w ap fè piblikasyon lan, oubyen a ki pwodui w ap konn sa pou ekri. Appel à l'action. Se kisa m ta renmen moun yo fè lè yo antre nan, lè yo fin gade videyo a. Èske se pou kapab postile mentnan, sa va depan de objektif piblikasyon lan, si se pou postile mentnan, si se pou enterese, etsetera. M ap just klike sou ti kwa la, epi mwen pral chwazi kisa ki gen rapò avèk piblikasyon. Nou wè gen postile mentnan, gen enterese, gen vizite la boutique. Sa va depan de ou menm ou konn ki bouton w ap mete. Mwen, piske se yon pwodui m ap vann, m ap just ale anba la, m mete kòmande mentnan. Yon fwa ke moun nan klike sou li, kote ou wè li a, sou bouton kòmande mentnan, se kòmsi l ap tou voye li sou store mwen. Ok, kounye a mwen fin ajoute bouton appel à l'action an. Kounye a mwen prale avanse pi ba pou m kapab mete destinasyon an. Kounye a la mwen pral mete, si ke se yon store ke m genyen, mwen prale pou m kapab mete link store m nan. Donk, pou yon fwa ke moun nan klike sou bouton aksyon an, l ap tou mennen l sou store a egzakteman. Donk, ann pran, donk, kòm m pa gen link store la, ann eseye pran yon link Facebook sa pou m mete pou wè. Epi n ap gade apèsi a kòman l ap ye. Yon fwa ke moun nan klike, l ap just voye l sou link ke mwen mete a. M kopye link la la. M wè Ultimate Error. Ok, oh, m te ekri sa de fwa. Ann retire pati sa. Ok. Ou pral wè la, li bon. Li ka bon la. Kounye a m ap mete apèsi pou m kapab wè kòman li pral ye lè moun nan klike. Wè. Se de menm tou, si se yon link pwodui ke m te mete oubyen link yon store, yon fwa ke m te fin mete l, moun nan klike sou li, l ap voye dirèkteman sou store la pou l kapab al achte. Yon fwa ke w fè sa, pa genyen gran choz ankò, se just pibliye w ap pibliye l epi kounye a TikTok pral pran yon ti tan pou l kapab analize piblikasyon w lan, si li pa gen dwa dotè sou li oubyen si li pa kontrent. Donk, epi y ap lanse piblikasyon pou ou alèz, epi w ap genyen yon pakèt moun k ap wè videyo w la epi gen posiblite pou yo kapab achte pwodui w la. Se te yon plezi pou n te pote videyo sa pou ou sou kòman ou ka booste piblikasyon TikTok ou. Pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka abòne pou w ka toujou jwenn videyo nou yo. Randevou kase pou yon lòt seyans. Mèsi.